kisa l gen ladan l, epi nou pral fè yon ti pale avèk Roro, li menm ki se reyalizatè fim sa a, fim sa a k ap jwe samdi k ap 23 jen nan Adventure Arts and Cultural Center. Tikè deja disponib sou tout platfòm, epi Roro pral ba nou plis enfòmasyon toutalè. Epi lè m retounen, n ap pral detaye dosye 25 000 dola, pou ki rezon, ki djaz, pase nan moman la, Mackenson Saint-Fleur, valè l vin moute nan biznis la, ebyen Mackenson mande anpil kòb. Èske djaz sa ap bay kòb sa a oubyen yo p ap dakò pou yo bay li? Detay toutalè. Plis enfòmasyon toutalè, epi lè m retounen, n ap pral detaye dosye 25 000 dola, pou ki rezon, ki djaz, pase nan moman la, Mackenson Saint-Fleur, valè l vin moute nan biznis la, ebyen Mackenson mande anpil kòb. Èske Li nan chanm 607, pòt la pa lòk, and don't be too long. Detay toutalè. So, ki moun Solange ye? Two young men from the LA County Correctional Facility have in fact You have to get out of the United States, man. Walking amongst us. You have to go to Haiti. You know, whenever you open your leg to someone, I have a cut. That was the fucking deal. You know Sego will be back for your ass, motherfucker. I found somebody that I love, and I marry him. That is it. There is no deal. The fuck do you know about love? You are a whore. Si nou pa kite jan de vi sa, n ap mouri. Kisa w panse nou ka fè? I need $500,000 by Monday. That's a lot of money. Kote m pral jwenn avèk tout kòb sa? Cheri, ou si misye se kouzen w? Fò nou tiye Sego. Se sèl fason pou n debarase nou de li. Solange? Man, leave the girls alone! It's over! Tonnè boule m, si m pa jwenn kòb sa, m ap fucking touye nou tout! Li nan chanm 607, pòt la pa lòk, and don't be too long. So, ki moun Solange ye? Two young men from the LA County Correctional Facility have in fact You have to get out of the United States, man. Walking amongst us. You have to go to Haiti. You know, whenever you open your leg to someone, I have a cut. That was the fucking deal. You know Sego will be back for your ass, motherfucker. I found somebody that I love, and I marry him. That is it. There is no deal. The fuck do you know about love? You are a whore. Si nou pa kite jan de vi sa, n ap mouri. Kisa w panse nou ka fè? I need $500,000 by Monday. That's a lot of money. Kote m pral jwenn avèk tout kòb sa? Cheri, ou si misye se kouzen w? Fò nou tiye Sego. Se sèl fason pou n debarase nou de li. Solange? Man, leave the girls alone! It's over! 3 pou 5 love, men 3 pou 5 love. Konpa Yvette manman, 3 pou 5 love. Nou retounen 3 pou 5. Konpa Yvette manman, 3 pou 5 love, men 3 pou 5. Nou pral resevwa Roro après le mariage, samdi 23 jen nan Adventure Arts and Cultural Center. Movie sa ki pral jwe pou la premyè fwa. Roro, welcome. Kijan w ye? Fò ti avanse mikwo a oubyen rale l vini. Make yourself comfortable. Alright. Ou anfòm? Yeah, tout bagay anfòm wi la, sa k ap fèt? Roro Tèmi, ki siyati a? Thermidor. Thermidor. Ou te prèske jwenn li. Non, m gentan konn premye pati a. E kanmenm, se yon plezi jodi a pou nou resevwa w. Avan n pale de movie a, m ta renmen ou fè yon ti rezime de ou menm, dekwa ke pou moun yo ka konnen kisa w fè nan mouvman sinema a, deja, ki fè ke jodi a w ka pwopoze w aprè le maryaj. E m ap salye tout oditè 3 pou 5, yonn nan pi gwo show ki gen. E m ap salye w tou. E non pa m se Roro Gonayiv, mwen Romuald Thermidor. So, w pa konn non sa? Lè w di Gonayiv la, woulib w ap pran oubyen oubyen ou se yon Gonayiven natif natal? Gonayiv se lye adoptif mwen. Ki kote w fèt? Gonayiv. Ou fèt Gonayiv? Sa vle di se moun Gonayiv mwen ye, so. Ok, ok, ok. Yeah, non pa m se Roro Gonayiv, mwen se yon aktè e m pwodui tou. E se nou menm ki fèk fin pwodui Après le mariage avèk Samuel Vincent. E fim sa ap soti 23 jen. Ok. Ki, e, an tèm d'acting, konbyen movie ou jwe deja? E mwen jwe, sa se dezyèm fim mwen jwe. Mwen jwe Kado Bondye avèk Sent Anò. Ok. M pa konnen si w gade l deja. Non, m tande non an, menm lè m pako gade l. Epi, e, acting, èske se yon talan ou devlope, yon bagay ke w genyen, kijan w te fè involve oubyen get into acting? I mean, m kòmanse piti, m t ap jwe teyat, sitou nan legliz. E nan legliz batis, yo konn toujou fè teyat, yo toujou fè l sou labib, chak desanm, m toujou patisipe. Ah, w ap jwe fim, w ap jwe fim anpil. M te konn patisipe nan aktivite sa yo tou. Ok. Bon, se la, se la, se la l kòmanse, e then love la vin tonbe. Love la vin tonbe, epi w di bon, fò w fè yon tranzisyon, fò w al on the big screen. And then, m te wè gen plis aktè ke pwodiktè tou. So w di bon, m ap, non sèlman m ap act, men m ap pwodui tou. Of course, fò m pwodui. Lè w act avè lè w pwodui, kounye a w vin gen chans pou fè, ou fè tou lè de an menm tan. Kisa w pi renmen? E m panse m plis renmen pwodui an. Pou ki rezon? Paske li pi, li se yon pi gwo djòb. E bon, se sa m te plis renmen fè. Ou plis renmen dèyè kamera a. Men tankou lè w pwodui, èske w jis pwodui, e ki djòb yon reyalizatè? Èske se reyalize fim nan, oubyen se moun ki met kòb la, oubyen se moun k ap fè casting call, k ap fè tout bagay? Tankou ou menm menm ki menm djòb ou, tankou lè w ap reyalize yon pwojè? Ok, gen anpil moun ki toujou confuse avèk direktè, producer, executive producer. So, yon direktè se moun, se tankou ou bay moun nan fè yon penti, se li k ap fè penti an, tout ide yo soti de li menm, se li ki pwodui l, se Samuel Vincent. Ok. And then, yon producer se moun ki konekte tout pati nan film nan. Ok. De pati direktè a, casting, tout bagay nèt, se yon producer. Ok. Executive producer se moun ki envesti nan film nan. Ok, ok. Tankou m gen dwa di w, m gen yon pwojè, and then l ap koute 30 000 dola, epi m pran 30 000 dola nan men w al fè yon film. Ok, ou se executive producer a, se ou ki mèt film nan, but ou gen dwa pa konn anyen nan film. Ok, m gen dwa envesti san pou otan m gen dwa pa konn, m pa, Depi w wè kòb la fèt. Ok, kòb m ap fè, m biznis m ap fè. That's it. Se sa ki l'executive producer. Ok, men ou menm, se ou menm ki executive producer pwojè sa? So, m executive producer, mwen se producer, e mwen se yon aktè. Ou se yon aktè, ou jwe la. E di ke ou fè tout bagay. E di ke ou kenbe tout kòb la nèt. Nou fè twa bagay. M touche pou tou le twa. Ou touche pou tou le twa. Men kanmenm, e lè w involve tankou nan pwojè sa, ou gen twa chapo an menm tan, èske l vin pi difisil? Epi kijan, èske l vin pi difisil pou ou? I mean, li pa t fasil ditou. Pou byen di w, m te vle yon producer film nan, m pa t vle jwe ladan l. But direktè a eseye m, li di se mwen ki pou jwe l. And then m chwazi jwe ladan l. Ok. M gen dwa, tankou m te toujou renmen act, but film pa m nan, m te di m pa t ap jwe ladan l, 'cause pou m te ka bay plis. Ou konnen, job producer a pa fasil, so. And then li pa t fasil pou nou, but nou fè l, nou fè l kanmenm. Nou fè l kanmenm. E, men, ou plis renmen pa dèyè. Si te gen moun, si ou pa t byen chita nan wòl la, ou t ap ba yon lòt moun jwe. M t ap pran Wilfrid. Jezi. Se pa Ou kwè m ka, ou kwè m Se pa vle jwe. Ou kwè m konpare. Men kanmenm, aprè le maryaj, san ke ou pa ba nou storyline nan, fè yon rezime pou nou de movie a, de kisa l gen ladan l, de kisa l pale. E tout moun poze yon sèl kesyon. But, se yon film ki baze sou relasyon sekrè. Ke ou, pa egzanp, gen de bagay ou ta sipoze pale avèk patnè w, li pa devwale, m p ap di plis. Epi human trafficking, kote ke gen gason ki sèvi avèk fi tankou se machandiz. Ok. So nou pa pale plis, si yon moun ta bezwen konn plis, achte yon tikè, 35 dola sèlman, 23 jen. 23 jen. Sekrè, ki vle di ke gen moun ou gen dwa panse w a moun nan, epi a moun ou panse w a, se pa sa l ye. Se pa stil de moun nan sa. Gon lòt moun dèyè moun nan. Men kanmenm, mete yon pwojè konsa ansanm pou reyalize l. Of course, ou gen Samuel Vincent ki se direktè. Tankou reyalize yon movie pou w ap chwazi de ki de A a Z, èske se yon bagay ki osi fasil? E m konnen ou ka gen eksperyans nan sa. Deal avèk moun li pa fasil. And then mete tout moun ansanm li pa t fasil ditou. And then job pa m se pou m te selekte moun yo, but se pa mwen k ap apwouve yo pou wòl la. Se direktè a. So li pa t fasil ditou, but. Sa vle di ou gen dwa fè yon chwa, direktè a di a moun sa pa kapab. Li eseye l, si l pa mache pou li, li p ap pran l. Ok. Waw, e konsa, sa vle di ke, sa vle di se sa k fè ou pa ka gen tout fanmi w nan movie a? Non, ou gen dwa patnè m, but ou pa ka pati. Ou pa ka jwe nan film. Ou pa ka jwe nan. Men kanmenm, mete yon pwojè konsa deyò aprè le maryaj, e a ki objektif? Tankou kisa w, èske se yon mesaj, kisa w, lè w fè film nan, kisa moun ki sot gade l, ki mesaj, èske w gen yon mesaj ou ta vle fè pase, e kisa w ta renmen pou yo pran aprè yo fin gade film sa? E gen Mwen gen leson nan film nan k ap itil relasyon, sitou moun ki marye oubyen moun ki pral marye, e jèn moun k ap vini tou. Epi tou, se yon film tou, tout moun ap wè sinema, sinema toujou an vi. Ok. Sinema toujou. Sinema resamman, sinema ap repran flanm kò l, paske sinema te prèske desann nèt. E ou menm, tankou lè w fè yon pwojè konsa, ou depanse anpil kòb, finansyèman, ha, kijan w ap antre? E m panse ke si tout moun vin gade film nan, yo sipòte nenpòt kote film nan ap jwe, paske nou deja gen anpil kontra, anpil pwomotè ap rele nou divè kote, an Ayiti sitou. So, si tout moun sòti vin gade film nan, m panse ke sa te depanse ap antre. Ap antre. E se nan Miami, samdi 23 jen, se ap premye showing nan? Yep, world premiere. E grand premiere, red carpet. E m konnen nan red carpet yo, yo toujou bay ti bagay extra. Kisa ke w ap fè ou menm, an deyò de movie a ke moun yo ap gen chans vin gade, èske ap gen red carpet, èske ap gen pre-show, what are you offering? E nan show sa, n ap gen yon bèl atis k ap tou sòti, ki rele Siwo Myèl. Ok. E Robinson Lovenson choute yon bèl videyo pou li, e ki rele, yon bèl, trè bèl mizik, Siwo Myèl. M poko ap bay tit lan paske m potko pale avè l. So li gen pou l pibliye l. E se yon trè bèl atis. So l ap pèfòme avan movie an. Ok. E n ap gen red carpet, n ap gen yon pakèt bèl ti bagay, n ap gen yon bèl bar deyò a. E then VIP yo ap gen valet parking, y ap genyen yon ti kat pou yo achte gratis. Ok. And then y ap resevwa yon certificate VIP tou. Ok. E youn nan pi gwo konplent mwen menm, espesyalman apre toune m sot fè avè Married Man, ke moun yo ap di poukisa movie ayisyen 25 dola oubyen 35 dola, pandansetan lòt movie ameriken yo lè yo soti, they're like 12 dollars or 15 dollars. Why movie pa nou yo pi chè? M panse moun yo confuse nan movie premiere. Ok. Lè yo di yon movie premiere, pou ale nan yon movie premiere ameriken, ou pa bezwen 10 dola, 12 dola. Li pa menm koute 500 dola. Ok. Pafwa, ou gen dwa gen 1000 dola, ou pa ka ale si yo pa envite w. Ou konprann sa m di w la? Ok. So, m panse ke nan endistri pa nou an, nou fè l pi ba. E nou k mwen chè. Pou al gade film nan sèlman, petèt li ka 15 dola. Men yon movie premiere ta sipoze nan 500 000 dola pou al gade l. Pou al gade l. Yeah, w ap wè tout aktè yo, w ap ka fè foto avè yo. Ou konn, sou Google yo w ap wè l. Nan lòt nasyon yo, so. Sètadi ke ide ke pa nou, movie pa nou yo pi chè, se paske se grand premiere yo ki toujou pri sa a, men si w bezwen al gade movie a regilyèman, li gen yon lòt pri totalman. Yeah, li gen yon lòt pri, l ap desann kanmenm. L ap desann kanmenm. Ankò, se samdi k ap 29 jen, nan 23 jen. 23 jen, nan Adventure Arts and Culture Center la nan Miami. Ankò, ou di red carpet la, kilè n ap kòmanse? 6 è 30 nan aprèmidi. 6 è 30. E ap gen show, ti bagay pou moun yo brase bouch yo, Ap gen bèl atis k ap pèfòme, Siwo Myèl, yon trè trè bèl atis, so l ap vini soon. Siwo Myèl la, yon fi oubyen yon gason? Kisa w panse ou menm? On fi pou l ta ye. Enben, se yon fi li ye menm. Oh, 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 oh. Pase m pa t vle ba tèt mwen manti. Siwo myèl, li pa yon chouga. Pase m pa t vle ba tèt mwen manti. E di ke n ap gen yon bèl prestasyon, siwo myèl. Epi ap gen chans pou VIP, red carpet. Èske tout moun, tankou the lead actors oubyen actor, are they gonna be there? Of course, m ap la, e direktè ap la, tout atis ki jwe nan film nan ap la. Moun yo ki renmen, y ap gen chans pou yo fè foto, pou yo fè echanj, pran ti òtograf, tout sa nan men moun ki fè pati de movie sa. Yep, Iberman Saintil ap la, Wilson Katia ap la, e tout lòt atis nèt, Marquis Oseas, tou, so. Ap la. Kòm le 23 juin, se pral premye, èske nou gentan gen de twa lòt? Paske show sa, nou gon show ki all over the world, ki vle di ke èske nou pral fè yon toune avèk movie sa, kote ke nou kapab pèmèt nou jwe nan plizyè vil pou plizyè moun ka gen chans, oubyen tout moun oblije desann Miami pou yo? gade 23 jen se grand premyè lan e n ap mande pou tout moun vin gade, but n ap jwe 14 jiyè Naples e 21 jiyè n ap jwe New York. Ok. Sa yo se dat ki deja konfime. Konfime, ya. E moun Naples, epi nou gen New York City. E pa ki mwayen moun yo ka jwenn plis enfòmasyon oubyen yo ka rete konekte? Moun ki bezwen tikè, èske gen tikè deja vant an liy? Yes. E ou ka ale nan aprèslemariage.com ou event, Eventbrite? Ticketmaster. Non, nou vann li nan Ticketmaster. Ou kapab achte tikè a san pwoblèm. Ticketmaster, e moun ki ta bezwen, èske gen yon nimewo telefòn pou moun ki ta bezwen plis bagay nan men w, swa enfòmasyon, plis bagay, oubyen moun ki ta renmen rezève VIP, pa ki mwayen yo ka fè sa? Just rele nan 203 864 72 50 oubyen nan info@aprèslemariage.com. E bay nimewo ankò? 203 864 72 50. Ebyen, Après le mariage, Konpa Events ap la. N ap fè red carpet la, n ap fè pre-show, menm jan n konn fè l. Ankò se samdi k ap 23 jen nan Aventura Arts and Cultural Center. Pa ki mwayen yo ka rete konekte avèk nou sou Facebook? Èske nou gen yon paj? Pa ki mwayen sa ka fèt? Nou gen yon website, aprèslemariage.com, e nan Facebook, nou se Après le mariage, nan tout social media yo nèt, Après le mariage. Après le mariage, Wowo, Gonayivyen, natif natal. Natif natal. Peyizan, m ka di w sa. M pa menm adopte l tou. M ka di w se yon peyizan, m pase lopital La Providence, se la mwen. Se la w fèt. Ki koz ki fè w fèt ladan l? Pitit vil la m ye zanmi m. Gen anpil moun ki vin fèt Gonayiv, gen yon rezon ki fè sa. Non, paske kote m te ye, mwen m se premye pitit manman m. Kote w te fèt la pa t gen lopital? Pa gen lopital. M se nèg andeyò o poto, pa gen lopital. Manman m premye pitit li di non ti gason sa a se lopital. So m pap bay rezon m te moun Gonayiv mwen menm. Bon, se te yon plezi pou n te fè yon ti pale de movie sa a. Ankò Après le mariage, ou menm ki ta bezwen devwale tout sa ki genyen nan movie sa a, ebyen samdi k ap 23 jen nan Aventura Arts and Cultural Center, la a nan lakou Miami, rele nan 203 864 72 50, 203 864 72 50 oubyen ale sou aprèslemariage.com oubyen si w al sou Ticketmaster mete Après le mariage w ap jwenn tikè ki disponib an liy pou kapab rezève espas pa w la. Vin bonè 6 è edmi y ap derape red carpet mache antre epi aprè sa w ap gen chans pou gade movie a epi w ap gen yon bèl prestasyon pa Siwo Myèl. Siwo Myèl. Siwo Myèl. Bay nimewo ankò Roro pou moun ki ta bezwen gade, pou moun ki ta bezwen plis detay oubyen ki ta bezwen fè boutèy, paske gen de moun e VIP yo ye, si yo pa VIP yo pa ale. Pou VIP, just rele nou nan 203 864 72 50. Mèsi anpil Roro, se te yon plezi pou nou te fè yon ti pale avè w. So mèsi dèske w te gen m. 23, n ap ansanm. 23 wi la. Pou n fete ansanm. M pa bwè non. N ap reponn tout kesyon yo tou 23. Kite yon ti dlo pou mwen. That's it. Konpa Yvette manman. 3 pou 5 la, men 3 pou 5 la. Li nan chanm 607, pòt la pa lòk, and don't be too long. So, ki moun Solange ye? Two young men from the LA County Correctional Facility have in fact You have to get out of the United States, man. Walking amongst us. You have to go to Haiti. You know, whenever you open your leg to someone, I have a cut. That was the fucking deal. You know Sego will be back for your ass, motherfucker. I found somebody that I love and I marry him. That is it. There is no deal. The fuck do you know about love? You a whore. Si nou pa kite jan de vi sa, n ap mouri. Kisa w panse nou ka fè? I need $500,000 by Monday. That's a lot of money. Kote m pral jwenn avèk tout kòb sa? Cheri, ou si misye se kouzen w? Pral tiye Sego. Sèl fason pou m debarase.